bò w ye? Garrison. Garrison. Garrison, ki bò w ye? Mwen nan otèl la. Ki otèl? Otèl anfas Sonotto, se Monte Cristo. Monte Cristo. Depi ki lè ou nan otèl la? Anviwon 9 è di swa, 9 a 10 è di swa, yè swa. Yè swa. Ok. Ki bò w te soti? Mwen t ap soti Sendomeng. Gen yon moun ki mouri nan machin nan. Nan machin ou te ye a? Nan machin nou te ye a, wi. Ok. A ki lè machin nan rive sou fwontyè a? Li rive sou fwontyè a anviwon 3 zè. Jan m di w lan, 2 ou 3 zè, 3 zè, anviwon 3 zè. Apremidi? Li rive sou fwontyè a apremidi. Ok. Ou te anndan machin nan menm, anndan bis la? Anndan bis la menm. Ok. Kisa w wè mesye sa? Se yon mesye ki mouri oubyen yon madanm? Yon mesye. Yon mesye. Kisa w wè li te genyen, li te prezante kòm sentòm, kòm pwoblèm anndan bis la? Oh, misye ap vini nan bis la depi antre a. Li gen yon moun avèk li k ap ba l soutyen pou l vini. Misye di li sot lakay li yon ti jan pi byen ke jan l te ye a la. Se li te gen pou l vin Ayiti, sa k fè l pa vin Ayiti, se manke lajan l potko genyen pou l te fè transpò a pou l t ale nan tretman li. Trè byen. Misye fè konnen maladi li se maladi kòmsi li fè lopital Sendomeng, yo Dominiken di l pa gen anyen, kounye a li pral pran pye mòn pou li, li soti Jakmèl. Trè byen. Ki maladi l di w li te fè? Li pa t pale de maladi, li fè lopital Sendomeng, yo di l pa gen anyen. Yo di se nan deyò li prale pou l al fè tretman. Trè byen. Epi kounye a li monte bis la? Li monte bis lan. Misye arive mouri anviwon, misye desann pou l twalèt, nan twalèt li, li moute, li vomi. Li fin vomi, li trepase, moun kenbe li, li trepase nan machin nan. Ok, lè l mouri nan machin nan, se te sou teritwa dominiken oubyen sou teritwa ayisyen? Dominiken. Ok, kisa chofè bis la fè? Chofè bis la fè yon ti avanse pi devan, yon ti avanse pi devan, li jwenn yon klinik, yon klinik, li antre nan klinik lan, doktè a pran li pou l gade si l mouri, yo vini, yo di non, l poko mouri toujou. Nou fè yon ti tan, apre yo gon doktè ki di wi l mouri. Ok, epi apre? Apre, yo leve li, yo leve li, yo mete li nan machin. Leta ayisyen, ministè sante piblik vini, parèt imedyatman sou fwontyè a. Ok. L ap enfòme ke ki sentom misye te genyen. Trè byen. Ki fè l mouri an. Ok. Moun ki t avè misye an, di misye te gen yon malalèz, misye te gen yon tèt fè mal, li t ap dyare. Ok. So, yo ranpli pou li. Yo di sentom sa a, se sentom kowonaviris li ka ye. Moun sa yo p ap ka, kadav la p ap ka rantre Ayiti, l ap rete Sendomeng. Moun ki nan bis lan, y ap mete nou an karantèn pou yo swiv nou. Si yo fin toksi moun mò a, yo fin toksi li. Si toutfwa gen kowonaviris, nou la nou menm pou 40, pou 14 jou. W ap pale de otorite ayisyèn yo? Otorite ayisyèn yo. Ok. Yo akonpaye n, yo akonpaye n depi fwontyè a, pa vre? Depi sou fwontyè a. Ok, rive ki bò? Depi sou Jimani. Soti Jimani pou rive ki bò? Pou rive avè nou Taba, nan otèl la. Taba, ok. Men, lè nou rive sou fwontyè a nan dwàn, kòman nou fè pase? Èske e paspò nou, sa yo fè avèk nou? Nou tcheke, nòmalman, nou tcheke paspò a. Depi avan nou tcheke, nou tcheke paspò nou. Yo lave men nou, yo pran tanperati kò nou, yo di pa gen moun ki gen lafyèv la. Ok. Ok, tanperati kò nou nòmal. Men, nou poko konnen ki jan misye mouri, si kowonaviris li genyen. Nou la avè yo. Ok, pa gen pwoblèm. Mentnan, mentnan nou rive nan otèl Monte Cristo, pa vre? Monte Cristo. A ki lè, a ki lè ke w rive, donk, otèl Monte Cristo? 9, 10 è di swa. 9, 10 è di swa. 9 è 10 è di swa. Ok, lè w rive nan otèl Monte Cristo, kisa w wè anndan otèl la? Nou wè anndan otèl, se yon otèl ki abandone, ki pa gen fonksyon ladan l. Ok. Yo mete nou la, yo fè menm bagay la, pran nimewo telefòn nou, pou jis kounye a paspò nou nan men yo. Ok. Nan men kiyès? Nan men otorite, nan men otorite ayisyèn yo? Nan men otorite ayisyèn yo. Ok. Nou te Akayè, tout moun te an kòlè, nou di nou p ap dòmi la. Gen yon moun ki arive sòti ki pase anba baryè a. Mwen menm pèsonèlman, m te di m p ap dòmi la, m t ap rele lapolis, tire kou sou mwen menm tou, metrize mwen, but. Ok. Èske te gen etranje vre? Ok, ok, ok. Èske gen etranje anndan otèl Monte Cristo, lè w rive la? Pa gen etranje anndan otèl la. Pa gen etranje. Te gen 2 moun ki vini, ou pa ka di se etranje te ye, men se kreyòl yo t ap pale tou, men yo gen koulè. Yo te moute machin nan, yo pran tansyon kò nou, anyen ankò. Pa gen piki, pa gen sewòm, pa gen piki k bay. Pa gen pèsòn moun, pa gen pèsòn moun ki pran piki. Pa gen pèsòn moun ki pran okenn medikaman, pa gen pèsòn moun ki pran piki. Sof ke se tansyon kò nou yo pran sèlman. Trè byen. Ok, men la, nou konbyen moun ki anndan otèl Monte Cristo nan moman n ap pale a la? Nan moman an, li anviwon yon kenzèn de moun, gen plis ke fi, gen nenpòt 8 fi, yon timoun. Nan fi yo, gen moun ki gen 60 an, gen moun ki gen 40 an, gen demwazèl a 16, 17 an tou. Trè byen. Ladan l konsa. Donk, anfèt, èske yo ba nou manje maten an? Yè swa yo ban n manje, maten yo ban n manje. Ok, ki manje yo ba nou an? E manje nòmal? Manje maten an, yo bay kafe, yo bay pizza. Ok. Sa w vle pran, yo bay pate tou. Ok, men nou pa otorize, donk, kite otèl la? Yo pa ladan l konsa. Donk, anfèt, èske yo ba nou manje maten an? Yè swa yo ban n manje, maten yo ban n manje. Ok, ki manje yo ba nou an? E manje nòmal? Manje maten an, yo bay kafe, yo bay pizza. Ok. Sa w vle pran, yo bay pate tou. Ok, men nou pa otorize, donk, kite otèl la? Yo pa vle nou fè menm rive devan bòt baryè an. Ok, èske ou gen mask pandan ke ou anndan otèl la la? Chak moun gen kach-nen, wi. Trè byen. Enben dakò. Mèsi anpil, ok? Ok, wi. Dakò, kenbe la. Si gon bagay anplis, w a kontakte emisyon Maten Deba. Ok. Ok, mèsi anpil. Mèsi anpil. Vwala. Donk se sa n ap di, fò n pa fè fwa a nenpòt ki. Men se sa ki Maten Deba. Tande, se sa ki Maten Deba. Madanm nan pa di talè a ke se kaziman menm bagay la, ke gen etranje ki bay piki. Li di ke zanmi an di. Zanmi an di gen lè li ta wè des étrangers avèk gwo sereng, de bagay konsa. Mentnan m panse ke lenfòmasyon li klè, se sa ki Maten Deba. Efektivman, sa ke n te di, jodi a, la conclusion maintenant, c'est que gen 16 moun ki an karantèn an Ayiti. Sa nou klè sou li. Sa m t ap di maten an, nan otèl, avèk kesyon ke Leta ayisyen te sezi otèl sa. Alò, sa m t ap di maten an, li t ap vrèman enposib pou ou fè yon tès osi rapid e pou voye moun yo ale. Li t ap enposib. Paske se 14 jou pou w pran an karantèn pou yo swiv pou wè èske w poko ap devlope sentòm nan. Sa vle di, ò, gen de moun ki asenptomatik. Asenptomatik lan vle di ou ka gen viris lan, men ou pa devlope okenn sentòm. Kòmsi ou pa voye, ou pa gen fyèv, ou pa gen tèt fè mal, ou pa bay sentòm yo, men ou gen viris lan, ou ka transmèt li. Lenfòmasyon, madam, mesye, lenfòmasyon, madam, mesye, se ke jodi a sou kesyon kowonaviris, gen 16 moun ki an karantèn an Ayiti. Sa li klè. Alò, nan otèl Monte Cristo, ke Leta ayisyen te sezi. E ke yo, alò, wè pwoblèm kominikasyon. Se sa lenfòmasyon. Wè pwoblèm kominikasyon tou. Leta pa t janm di, pa t janm gen okenn enstans nan Leta ki di yo te sezi yon otèl, y ap sèvi avè l kòm, an di, maison d'accueil. Kominikasyon. Kominikasyon. Mesye Jouthe, Non, pa menm Jouthe, se te madanm, Mesye Jouthe, mesye Couture. Gretawa. Madam Gretawa. Wi, non, se li ki te fè premyè entèvansyon sou kesyon kowonaviris. Li di, nou gen yon otèl dans la capitale ke nou pa ka di pou kesyon sekirite. Ki pa nòmal, pa nòmal. Epi, minis kilti la ki fèk enstale, Pradel Henriquez, mesye, ke n jere bagay kominikasyon paske li enpòtan. Sa pa li menm. Sa pa nan li menm. Tande non. Ou konnen ke, Louko, ou konnen gen moun ki konn fè kè, ki genyen sentòm sa yo. Wi. Ou konnen gen moun ki fè kè ki touse. Non, gen pwoblèm la, wi. Donk, kounye a, kèlkeswa kote w ye. Atansyon. Ozetazini, pa egzanp, ou wè si w fè, si w nan yon bis, ou nan yon tren, kèlkeswa kote w ye a, depi menm gòj ou grate w la, ou pa ka. Mwen, mwen vle di ke gen moun ki fè kè, ki abitye bay tout sentòm sa. Kòrèk. Madam, mesye, an nou rekapitile. Sa enfòmasyon ye, genyen yon bis ki soti an Repiblik Dominikèn yè, ki gen ladann, donk, des Haïtiens à bord. Gen yon Ayisyen ki monte bis la depi la Repiblik Dominikèn, men ki te parèt fizikman, donk, pa t stab la. Li t ale an Repiblik Dominikèn, li t al pran swen nan yon lopital, e li pa jwenn swen nan lopital la, e li kite la Repiblik Dominikèn pou l te vin kay ongan pou l te ale pran remèd fèy, paske l pa t jwenn rezilta an Repiblik Dominikèn. Donk, Repiblik Dominikèn, sa vle di ke moun nan te malad ann Ayiti, li kite Ayiti, l ale Repiblik Dominikèn pou l al pran swen nan lopital Repiblik Dominikèn. Lè l rive lopital Repiblik Dominikèn, li pa jwenn rezilta. Paske Dominikani pa wè anyen pou li. Mentnan, li menm de son propre gré, li deside kite Repiblik Dominikèn pou l al monte nan mòn, pou l al pran remèd fèy. Mentnan, se o kou de wout nan bis ke l te pran an, epi li mouri nan bis la. Il se trouve ke bis sa a t ap rantre ann Ayiti, e de fèt, otorite dominikèn yo pèmèt ke bis la rive ann Ayiti avèk kadav la, e otorite ayisyèn yo pran kadav la depi nan fwontyè. Men moun ki te nan bis la, se te anviwon on 16 moun. Otorite ayisyèn yo mennen 16 moun sa a nan otèl Monte Cristo ki sou Taba nan zòn Sounoto. Ebyen, se la ke moun sa yo ye an karantèn depi yè swa. E otèl sa a k ap sèvi de maison d'accueil pou mete de moun ki yo ta sispèk ki ta kapab genyen kowonaviris. Atenn epidemi ki pa vle di. Men fò nou di ke, men fò nou di ke 16 moun nan pa genyen viris kowonaviris. Ok, 16 moun ki an karantèn nan moman n ap pale a la, donk nan otèl Monte Cristo, anfas Sonoto sou Taba la, yo pa genyen kowonaviris. Kòm yo te nan yon bis ki gen yon moun ki mouri ki prezante dè sentòm, selon otorite yo ki ta sanble ke gen lè se dè sentòm ki sanblab a moun ki gen kowonaviris. Pa mezi de prekosyon, donk otorite ayisyèn yo pran moun sa yo, yo mete yo an karantèn nan otèl Monte Cristo, y ap swiv yo. Bon, pwobableman yo ka pase 14 jou, men yo la depi yè swa a 9 è di swa. Alò, fò n di, donk se sa lenfòmasyon. Kontinye enfòmasyon an. Louko, fò n ajoute yon bagay, fò ti tann mwen, fò ti tann mwen. Mentnan, lè rive, lè rive, se menm enfòmasyon. Lè yo rive nan otèl la, depi lè sa a, anviwònman, tout moun ki abite nan zòn nan tonbe fè manifestasyon. Fòk yo kontinye bay enfòmasyon an konsa. E moun yo te ka menm lenche dè moun. Ki inosan, moun ki vini, ki nan yon machin ki pa menm gen maladi a, epi, paske moun nan zòn nan pa aksepte moun yo la. Alò, moun Taba, moun Taba k ap tande maten deba. Trè menasan. Moun Taba k ap tande maten deba nan moman n ap pale a la. Ok? Donk, nou mèt rete tèt frèt. Moun ki anndan otèl Monte Cristo yo pa genyen kowonaviris. Ok, moun ki nan otèl Monte Cristo yo pa genyen kowonaviris. Louane. Ok, ou menm tou, anfèt, ki gen fanmi w, si petèt se te yonn nan fanmi w ki te nan bis la ki fè pati de 16 moun sa yo, ok, moun sa yo pa genyen kowonaviris. Men sepandan, Leta ayisyen mete yo an karantèn, y ap swiv yo, paske jisteman, donk gen de moun ki ka petèt gen viris la, epi li devlope aprè 14 jou. Alò sa ke m vle ajoute, genyen yon bagay ki pase, selon sa mesye a fè konnen la a, ki parèt, alò ki parèt danjre, mèsi Elize ki touche sa pou nou. Sitwayen sa a ki li menm kite espas lan ki sòti an, li reprezante yon menas. Sa k ale a wi. Sa k ale a paske si yo ta jwenn ta gen moun youn ladan yo oubyen kèk ladan yo ki ta genyen viris lan, sitwayen sa a li vin yon danje, li vin trè danjre pou popilasyon an paske li pa an karantèn li menm. Donk fòk yo omwen otorite yo ta eseye retrase kote zanmi sa li menm e ak kiyès li genyen kontak. Pafè, trè enpòtan. Ok, pa bliye nan enfòmasyon ke n ap eseye konprann, chèche pou ou nan emisyon Maten Deba maten an sou sa k pase donk yè e sou fwontyè la egalman ki rive donk nan otèl Monte Cristo, gen yon sitwayen ke nou tande temwanyaj yo, ok, ki li menm li sove pami 16 moun yo, ok. Aktyèlman la sa, sitwayen sa donk li on kote pratikman nan peyi a. Mentnan, sa pa vle di ke li gen kowonaviris non. Donk, kòm etan done ke moun sa yo, talè, talè Frisman, moun sa yo, yo mete yo an karantèn, li menm yo pa met li pa an karantèn. Donk, si ta rive ke moun sa yo ta genyen maladi a, ou dimwens viris kowonaviris la, e ke li menm li ta genyen l tou, sitwayen, li reprezante yon danje pou popilasyon an, tout moun ki nan anviwònman l. Ok, dayè di fò nou trè, trè, trè pridan, madam, mesye, paske la nou nan faz batay rèd. Frisman! Wi Studio, donk nou gen aksè kounye a la rantre nan otèl la, otèl Monte Cristi, jisteman, e men avèk yon pèmisyon de limit, e sa vle di ke yo pa vle m aksè pou m rantre plis, pi lwen, sa vle di ke pou m avanse nan lòt chanm yo, pou m al verifye èske moun yo. Frisman, sa w ap chache? Alo? Frisman, fò Frisman, enfòmasyon enpòtan men nou te gen. An karantèn wi chèf la. Alo? Si moun yo an karantèn Frisman, sa w chache anndan? Nou gen enfòmasyon deja Frisman. Vini, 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 vini. Sa ke m di w ke m gen aksè rantre nan otèl la. Ou gen aksè men w poko rantre. Men m rantre nan lakou otèl la, m rive nan sal datant lan, men yo pa vle kite m rantre anndan. Ou mèt tounen. Ou mèt vini, Fris, Fris, vin non Fris. Tounen rapid, tounen rapid, kite otèl la. Vwala, mèsi. Mèsi, nou gen enfòmasyon deja. Mèsi Frisman, mèsi, bon bagay. Fris tounen non. Fò n mete l an karantèn lè l rive la tou. Wi, ou mèt poze rete anba, Frisman, lè w vini, pou nou kapab. Alò, alò, ou se òganizasyon frè. Talè, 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 talè. Non, fò nou vire nan òganizasyon. Talè, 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 misye se bagay seminè li pral fè, wè. Mentnan nou rete nan enfòmasyon. Mentnan se sa pou nou konprann nan, wi, madanm, mesye. Alò, ou wè sitiyasyon Frisman nan? Alò, konprann byen, wi, kisa kowonaviris la kapab chanje lakay nou? A wi. Ou wè kijan nou kouri di Frisman, nou pa bezwen antre nan otèl la, pa paske nou gen enfòmasyon. Madanm ou ka genyen, pitit ou ka genyen, mari w genyen, yon frè w genyen, w ap viv nan menm espas avè l. Depi l genyen, ou oblije izole wi. Èske w konprann mon frè? Sa vle di ke se pa yon blag non ki gen la, se pa yon jwèt. Ok? E fò nou, fò nou, fò nou vrèman, kòm maten deba nou gen kontak avèk yon moun ki anndan an, e pami 15 moun yo, n ap asire n pou nou wè si n ka toujou kenbe kontak avèk li pou n ka konnen kòman sitiyasyon ye anndan otèl la. Ok? E ou menm tou ki fè pati de moun sa, ki 15 moun sa yo ki anndan otèl Monte Cristo a, Donk, chèche konnen telefòn Maten Deba pou nou kapab bay enfòmasyon ki gen rapò avèk otèl la. Konsènan kadav la, ki bò, kot kadav la ye? Li nan mòg. Isi oubyen Sendomeng? Isi, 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 isi. Paske m tande gen yon moun k ap pale ke kadav la ta Sendomeng. Non, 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 non. E se sa nèg la, patnè a di w la wi. Ok. Donk se otorite ayisyèn yo ki rekipere kadav la. Donk yo pral fè otopsi pou konnen si se kowonaviris anfèt ki touye mesye a. Donk fò nou trè, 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 trè pridan madam mesye. Trè, trè, trè pridan. Alò fòk nou mande moun Taba, zòn otèl la ye a. Wi, tèt frèt, tèt frèt. Rete tèt frèt paske yo, konpòtman yo trè menasan. Trè menasan. E moun nan k leve kouri a gen dwa se manifestasyon k ap fèt deyò a k fè l leve kouri tou. Kòrèk, kòrèk, kòrèk. Konprann sa m di w la? Trè byen. Gen dwa se sa k fè l leve kouri. Trè byen, trè byen. Ann ale. E chèf la kòman w ye? Kowonaviris, kisa nou menm nou pwograme nan òganizasyon pa nou an? Bon, m salye tout oditè, oditris ki branche Maten Deba. E staff òganizasyon salye nou. E staff òganizasyon PETA k ap fè yon fòmasyon sou prevansyon sante, sou kowona, e kolera, e VIH avèk enfeksyon vajinal. E n ap fè l 20, 21 mwa de mas si Dye vle nan Kingdom Hotel. E fòmasyon sa n ap fè a, n ap fè l pou 300 jèn. 300 jèn sa yo, lè n fin fòme yo, n ap ba yo sètifika, se de jèn nou pral voye sou le teren pou al sansibilize moun yo. Paske apre 15 jou, lè kowonaviris lan vini, nou menm nou fè etid sou teren an. Ki etid nou fè? N al fè etid, èske gen moun ki sansibilize, èske gen moun tou ki konn sa ki kowonaviris lan. Men etid la nou fè l nan zòn defavorize yo. Gen pwovens aktyèlman la, jiskaprezan yo pa konn sa k kowonaviris lan. Yo pa tande pale de li. Men yo manke sansibilizasyon. Kounye a nou menm kisa nou fè antanke òganizasyon, nou pran de jèn, nou fòme yo, nou ba yo sètifika, nou voye yo al sansibilize. Se sa k fè nou bezwen enstans ki konsène yo, sitou MSPP, SMCRS, CNE, majistra komin yo tou. Nou bezwen yo pou yo travay pou nou vin kontribiye. E nou felisite Yves Léonard tou, PDG Kingdom Hotel lan, ki ba nou espas pou nou fè fòmasyon an, ki kontribiye ladan l. Kounye a la, nou menm, lè jèn sa yo, lè yo fin pran fòmasyon, yo al sansibilize moun yo nan domèn nan. Kounye a nou bezwen de kach nen, gan, e nou bezwen gwo chasè nwa tou, nou bezwen alkòl tou. Pou bay moun yo. Nou gen Clifford Baron, PDG Sanicler, ki ofri PETA 2000 chasè nwa, ki disponib pou òganizasyon PETA. Nou gen Roland Zeni tou, PDG Safi, ki disponib 10 000 pakè Safi. Pou n al bay moun yo, jèn sa k pral sansibilize an, kounye a nou pral bay moun yo pou yo fè de prevansyon sou kesyon maladi an. E ankò tou, n ap chache de enstans ki konsène. Nou bezwen gan, nou bezwen kach nen pou n bay jèn yo tou, pou y al sansibilize moun yo. E ankò tou, nou mande direktè lapolis lan tou, e MSPP, moun travay de konsè, rezon polisye yo konsène. Nou vle ke, men sa nou vle fè, nou vle chak komisarya, etid nou fè, nou vle chak komisarya, lè polisye a vin travay, li sipoze lave men l, li sipoze gen yon kach nen avèk yon gan. Lè l sot travay tou, li sipoze menm fè aktivite a, pou n fè de prevansyon. Paske si n pa fè prevansyon, plis ka pli grav. Konbyen kòb seminè sa a? Pa gen kòb, se yon seminè gratis li ye, ou konprann? Ojis yon jèn ki enterese pou l patisipe, li kapab rele sou 37 05 81 37. 37 05 81 37. 37 05 81 37. Nou mande tout enstans ki konsène nan domèn sante a, MSPP sitou, ou konprann, vin kontribiye, paske 20 21, Kingdom Hotel n ap fè l pou 300 jèn. Paske n ap bezwen de kolasyon pou n bay jèn yo sètifika, n ap bezwen gan, kach nen, tout elatriye sa yo, apre jèn sa yo nou pral mete yo sou le teren pou y al sansibilize moun yo. Alò, Louko, kadav la rete sou fwontyè. Li rete sou fwontyè. Rete sou fwontyè, sa vle di ke pou Repiblik Dominikèn. Repiblik Dominikèn pou yo ka al fè otopsi. Ok. Ok. Selon enfòmasyon ki genyen sou dosye sa. Trè byen. Trè byen. Yo pa rantre kadav la Ayiti. Trè byen. Ok, talè. Dakò, Peter, raple nimewo telefòn nan. 37 05 81 37. Dakò, mèsi anpil. Kenbe la. Pou di Trump, prezidan brezilyen an ta rankontre ak Trump epi li dyagnostike pozitif kounye a. Trump? Prezidan brezilyen an. Brezilyen an? Li te nan yon rankont avèk Trump. Trump. Epi, li menm, li ta sanble. Bon, fò prezidan Trump ta fè tès la, wi. Bon, tèt chaje. Antouka, Trump ka papa viris la tou, wi. Trump ka papa. Prezidan brezilyen an, si l, tande, nou te nan, li yo te nan yon rankont, prezidan brezilyen an dyagnostike pozitivman. Ebyen. Sa vle di, li gen posibilite pou Trump ta. Ta genyen l tou. Ebyen. Ok, enfòmasyon sou kesyon 16 moun ki an karantèn, donk nan otèl Monte Cristo, madam, mesye, donk Taba. Kadav ke n ap pale de li a, donk jisteman, Esaïe César. Wi. Donk li nan men dominiken. Dominiken yo. Li nan men dominiken yo, trè byen. Donk ki yo menm k ap fè otopsi kadav la. Otopsi, de fason aske, paske moun ki mouri a, t ap swiv tretman an Repiblik Dominikèn, lakay yo. Donk yo menm, yo estime li enpòtan pou ke kadav la pa rete an Ayiti, pou yo retounen avè l an Repiblik Dominikèn, pou kab teste e pou kab konprann egzakteman si se kowonaviris, pou kab asire yo pou yo mete kèk moun kote mesye a te ye a. Dayè, mesye a te abite an Repiblik Dominikèn. Li te malad an Ayiti. Li te malad, li malad, men l ale an Repiblik Dominikèn pou l ka pran swen, men li se yon moun ki te abite an Repiblik Dominikèn. Kòrèk, kòrèk. Se pa Ayiti li te abite. Men kounye a, li ap antre nan peyi l pou l kapab vin chèche la swen ay. Kòrèk. Men li mouri nan machin. Donk, misye rete, ok, an Repiblik.